Kòman nou ye jodi a? M salye nou tout. Jodi a m vin pataje 2 pwen avèk nou ki pèmèt ke Ayisyen pa ka fè siksè sitou nan biznis. 2 bagay sa ki sa yo? Premye bagay, Ayisyen pa genyen sèvis kliyantèl lakay li. Sèvis kliyantèl li a pa bon. Dezyèm bagay li genyen, li pa konn apresye. E mank dapresyasyon. Ban m di l konsa tou, mank dapresyasyon. Ayisyen ou vin achte nan biznis li, li pa prè pou l di w bonjou. Li pa prè pou l di w, e si w di l bonjou, lè l reponn, jan l reponn ou, e kòmsi l te montre w li pa t anvi resevwa w nan biznis la. E mwen vin achte, kisa w bezwen? E m bezwen tèl, pa genyen. Li p ap janm mete yon fason lakay pou l di w ke bon, m pa gen tèl bagay non, men m gen, ou ka pran tèl bagay tou, menm bagay la wi, non, li p ap fè diskisyon sa ansanm avèk ou. Dezyèm bagay ki genyen, li pa apresye paske w pèdi yon tan ou vin lakay li e li vin achte lakay li. Li gade lòt vwazen an ki sou kote a t gen yon biznis, piske w t al kote lòt vwazen an, w t al nan boutik vwazen an anvan w al achte, vwazen an pa genyen, ou tounen lakay li, li p ap vann ou tou. Li prefere rete a pwodui l la, li p ap vann ou pou jounen an. E se si ou mèt al achte kèlkeswa kote w vle, li p ap vann ou pou jounen an. Èske nou ka konprann sa? Sa se 2 pwen enpòtan fò n travay sou li paske l ap pèmèt ke biznis nou Ayisyen pa ka sipòte Ayisyen nan biznis. Mèsi.